Bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Adolphe epi byen vit m vle fè nou konnen 2 jan ke ou ka jwenn kat rezidans ou san ke ou gen moun pou fil pou ou. Sa vle di si ke ou pa gen fanmi pou fil pou ou, si ke ou pa gen madanm mari pou fil pou ou, oswa ou pa gen timoun ki pou fil pou ou, si ke ou andedan Ozetazini e 2 bagay sa yo pase w, ou ka pou kalifye pou kat rezidans ou. Premye jan, se sa yo rele yon T viza, viza T. Sa vle di si ke ou travay andedan Ozetazini pou yon employer, pou yon bòs ki reyèlman, reyèlman abusive. Bòs sa, li pa peye w jan ke li dwe peye w la, li toujou ap joure w, li ka pou ap bat ou, li ka pou toujou ap di w si ke ou pa fè travay la, m ap rele USCIS, m ap rele ICE pou ke yo vini pou depòte w. Kounye a ou menm ou reyèlman pè paske ou pa ta renmen yo depòte w vre. So kounye a ou fè travay la san ke moun lan peye w. Sa reyèlman abusive. Si ke w nan sitiyasyon sa, ou ka pou kalifye pou yon viza T. Dezyèm jan, se sa yo rele yon U visa. M kwè se viza U, U visa. Sa se si ke ou andedan Ozetazini epi ou se yon viktim de yon krim. Sa vle di yon malè rive w. Lè malè sa rive w, fòk ke ou nimewo 1 repòte l, sa vle di rele lapolis pou fè yon rapò. E nimewo 2, fòk ke ou ede polis la avèk envestigasyon de krim sa. Sa vle di polis la ap mande w kesyon, w ap reponn li, epi si ke yo jwenn moun lan, epi moun lan al devan jij, ou menm ou ka temwaye pou ke ou ede polis la mete moun sa nan prizon. Si ke ou nan sitiyasyon sa, wi, ou ka kalifye pou yon U visa. Gen lòt jan ke ou ka kalifye san ke yon moun fil pou ou. Jwenn avèk yon avoka pou ke avoka avèk ou diskite tout opsyon ke ou ka pou genyen. Men pou le moman, m te just vle ba w 2 egzanp sa yo. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pase yon bòn bòn sware. Ciao. Bonswa.